What's up YouTube, sa kap fèt, sa kap fèt, jodi a la m pral ban nou 2 erè atis toujou fè lè yap rekòde. Map mache pran yo! Mache pran yo! Mache pran yo! Yo, ou pa panse w rele twòp man? You say what? No man, konsa m vle l baz. Konsa m vle l. Mache pran yo! Mache pran yo! Yo, lè w ap rekòde w souke kò w twòp baz. Alright, nou back. Jodi a la m pral esplike nou 2 erè atis yo toujou fè lè y ap rekòde yon ti brèf bagay, nou pap pran anpil tan ansanm avèk li. Guess what? Premye bagay ou gen pou fè, subscribe channel la pou w kapab yon family nan pami nou. E anplis tou, si w gen yon bagay ou vle nou pale de li, tankou yon bagay de videyo, de mizik, whatever sa li a, pa bliye drop yon comment nan mitan epi pou nou kapab gade kisa li ye. Epi n ap fè yon videyo pou nou esplike w e kòman pou fè l or whatever sa li a. Bon, premye erè atis yo toujou fè, number one, lè w ap rekòde, ou pa bezwen ap scream. Lè w fè plis bri, ou gentan bay vwa yon beat ki pa bon. Sa vle di lè tankou moun k ap rekòde la gentan gen vwa k ap rele, nenpòt ti med yo met ladan l, se bri l pral fè. Sa vle di li plis enpòtan si w kapab rekòde vokal ou relax, li pi bon pou ou menm. Rele pandan w ap rekòde la pa vle di anyen. Sa pa enpòtan. Li plis enpòtan ou plis relax ou, ranje kò w byen epi mete vokal la soti. Bon, lè w ap rele, it don't work like that. Li pa bon. Sa a se premye erè atis toujou fè. Dezyèm erè, number two, lè w ap rekòde, ou pa bezwen ap souke kò w. M kap konprann vibe la ap moute, vibe la bon la, oh God, w ap danse. Ou ka fè sa aprè lè w fin rekòde mizik la. Paske lè w ap rekòde mizik la, ou vle vokal la soti clean, soti sot nan vwa w, epi l ale dwat nan mikwo a, san l pa gen okenn ti souke, ti moute, desann, pou l pa gen twòp difikilte pou moun ki pral mikse mizik la. Epi yon lòt bagay tou, youn nan bagay, m pa vle di se yon erè l ye, but men, lè w se yon atis, fò w se yon moun ki pa pè kritik. Lè w ap rekòde yon mizik, se tankou se yon foutbòl. Pandan w sou teren w ap jwe a, ou pa wè erè w ap fè. Moun ki dèyè bòd la, moun k ap rekòde w la, se li menm ki wè tout erè w ap fè. Tankou moun nan di w, yo, sa pa bon non, si m te ou menm m t ap chanje l wi. Fò w aprann pran kritik, paske se sa k pral fè demen si Dye ve mizik la soti byen, moun nan va di, oh damn, nèg ki te rekòde mizik sa byen rekòde. But men si w se yon nèg ki pa vle pran kritik, m p ap ba w manti, ou tou deja nan dlo. Wè sa m di w la? Epi anplis tou, lè w ap travay yon mizik, souke kò, bri, sa pa enpòtan. Lè w ap rekòde, relax ou, w ap konprann vibe vle moute w bagay sa yo, relax. Mizik la gen dwa vrèman bon. But pi relax ou, pi relax ou ap rekòde mizik la, li pi enpòtan. Sa vle di se 2 erè sa yo pou mwen menm, mwen m toujou atis yo toujou fè lè y ap rekòde. M pa konnen si sa ede w. Si w drop yon comment, di m sa k ap fèt. Epi anplis tou, pa bliye subscribe channel la pou next video. N ap pale de video, mizik recording, photoshoot, whatever sa li a. Si w gen yon kesyon tou, pa bliye kòmante l, di nou sa k ap fèt. Epi follow m nan Facebook tou, El Bourreau, Instagram El Bourreau. N ap tounen pou next video. Bow.